mes amours, kòman nou ye? Jodi a m pral prank John. Nou wè, wè, m vini la an moun fou. Jodi a la pa gen la bèl Darla, e moun fou Darla. M pral prank John, ki se mari m, ok, ansanm avèk Planèt. M pral fè, m pral fè yon fason pou John ka wè mwen menm avèk Planèt sot fè lanmou, sot fè bagay nòmalman, ok? Nou pral wè reyaksyon John. Ret branche timoun. L ap vini. Ok, m kwè John poko ap vini non, li soti l al achte yon bagay wè. M kwè sa. Kote l ye? Kote l ye? Li te soti, ban m gade mwen. Pral gen bagay. Ou pa wè l? Li soti. Ok. So retire mayo sou, retire mayo sou, Planèt, retire mayo sou, baz, retire mayo sou. Ban m deranje tèt mwen, fò m bagay tèt mwen. M pral fè misye kite frekan timoun. Ay! M ap kouri detrese tèt mwen. Piga John touye m jodi a non. Yo men, met kran pou nou wè reyaksyon John. John toujou ap pran pòz zuzu l. Li toujou ap pran pòz zuzu l. Chak prank m pran li gate l. Li gate l. Li toujou ap pran pòz zuzu l. John pi gwo nèg ke mwen. John toujou ap pran reyaksyon John. Bon m kouri detrese tèt mwen. Ayayay, kò m yo, piga l vin bare m non. Li bon, li bon, pa fin bay tou. Oh, soti la. Men sinon John p ap konnen reyalite pou m pa fin bare tou. Ou fou ou menm. Ou fou. Ey, bon m di w, wè, lè w tande vwa l, fè kòmsi souke kabann nan fò. An m di w nan, epi fè gwo, fè ay, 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 fè gwo alsiz baz. Yon fason pou misye ka konnen reyalite. John toujou ap pran pòz zuzu. Li toujou ap pran pòz zuzu. Li zuzu l ap pran. Jodi a la m pral wè se zuzu. E aktè li ye. Ey, an jwèt konsa piga John kraze figi m non. An men sa m ap siveye la tou. Antouka n ap pran l kanmenm. N ap pran l kanmenm. N ap mete kran nou pran l. Jan JPP jan l pase l pase. Ban m gade m wè si l pa pran kamera a anvan kote m mete l la. M gade m wè. Li pa pran l non Planèt. Jis kote m mete l. Li pa pran l. John pa pran kamera. Ok. Tande Planèt. Kou n tande vwa misye, kou n tande vwa misye, w ap just kouche, w ap di la, w ap just kouche epi pou bagay la. Epi lè w tande vwa misye, m p ap reponn non. M p ap reponn, w ap just fè gwo bri. A m di la, epi l ap antre nan chanm nan pou l ba. Èske w wè tèt mwen bon? M just di lage devan. Menm si w ta wè John ouvè pòt la sou Planèt, meet you, pase men nan figi m, ok? Pase men nan figi m, m ap still toujou pa wè misye e ou k ap wè l. Pase men nan figi m, karese figi m, bagay sa yo, yon fason pou. M pral fè kite frekan sou moun nan, m pral fè kite frekan. John toujou ap pran pòz zuzu. Zuzu le bon, m pa nan fè jalouzi pou fanm, m pa nan sesi, m pa nan sesi le bon, m pral wè. E jodi a la m pral wè si John renmen m vre. M pral wè si John renmen m jodi a vre. Ayayay! Waay chofè machicha! Sa w konnen pou n ta fè la? Kisa nou fè la? Prank la ap long wi. L ap long. Fò n ta fè yon ti poz pou n al siveye lè l ap antre. Non monchè, Oubyen? Poukisa nou oblije poz? Just kite bagay la woule menm. Just kite bagay la woule. Nou pa oblije pran yon ti poz non. Ou cho! Bat pou tout, bat pou tout, bat pou tout, bat pou tout la ou kontan nou. Gon gwo kouto deyò a. Talè John pran nou dèyè la. Timoun. N ale. Koup la. Nou pa, monchè, e la pou met tèt ou monchè. Konsa? E la pou met tèt ou. W ap apiye konsa epi m ap apiye sou ou. Ok, n ale. M ka kouche sou ou oubyen? Kijan pou m ye? Kijan n ta fè? On fason ke, non, fò n fè bagay la on fason ke nou fin fè bagay. Paske m ap pa tout rad sou mwen. M ta sou, si. Men met dra sa devan sou ou. Ok. Ok, m ap met dra sa on fason pou misye ka konnen m toutouni, m ap desann manch mayo a tou. Ale. Sa m di w la menm. Kòmsi lè l wè lam yo. Li pral panse ke kèk bagay. Li pral panse m t ap fè bagay vre. Bon, ti mè John ap gade videyo aprè li p ap panse anyen vre. Nou wè wi. John twò soumoun. Voye dra sou ou tou Planèt. Just kite lestomak w deyò. Pase pa dèyè m. Pase fòk mwen nan fok ou baz. Fòk mwen nan. Non monchè. Kijan? Konsa menm. Ranje pye w la menm. Tout sa sou kite John bay menm. Non, pase pye w pa dèyè m. An men sa m ta pral fè a wi. Mete tèt ou ale twò wi konsa, konsa. Mezanmi, mezanmi, gad John touye nou non. Bondye fè ou te fè m fè. Lè w tande vwa misye, epi w ap pase, w ap pase men nan figi w, w ap di, èske w satisfè sa m sot fè a la? Men pawòl jènjan menm. Oh, e pa jènjan m ye? Epi mwen m ap pale l bouke, m ap fè, yes, mwen renmen sa k sot fèt la, bagay sa yo. Ok. Met zòrye, depi w tande bri. Anyen pa parèt. Fò w fè gwo bri. Kote m pral mouri a planèt mwen gyèt. Lala! Kouche, kouche. Baby! M achte ji an cheri. Ou renmen sa k sot fèt la? Wi, wi. Ou sure? Ah bon m di w, li te nan sans mwen anpil wi. Sa di? Li te nan sans mwen anpil wi. Baby! Èske ou renmen sa sot fè a? Wi, wi, li te nan sans mwen anpil. Ou sure? Wi, depi wè m di w. Bon, si John ta vin gen bonè, sa w ap fè? Wi. E pa li menm ki deyò a? E li, e li, e li, e li, e li, e li, li ap vini. Baby! Wi. Baby! Ki kaka sa? Sa k pase la? Oh! Dada sa w fè la? M pa konprann ou menn. Sa w wè pa sa menm John. Oh, sa w wè pase? Yo, yo, men sa k ap pase la menm? Poukisa w te fè gwo bri sa? Oh, oh! Yo, men ki kaka sa? Sa k pase la menm? Di m non, sa ki la, sa ki la? Sa k pase John la? Kouman sa k pase la? Sa misye ap fè la? Yo, men sa k ap pase la menm? Sa w fè la? John, li pa fè kaka sa la, nou ba l met kouto a lòt bò. Kòman, kòman, sa, sa, Yo! Sa k gen la? Mezanmi men John ap tiye nou! Se yon prank li ye bebe, se yon prank! On prank? Kòman prank lan? Kòman fè prank lan? Se yon prank. Mezanmi John ap tiye, gade kaka mesye! On prank li ye, boss, wi. Oh, se nou frè. Gade kote misye manke kote mwen ak kouto sa. Pa fè konsa avè m ankò non frè. John pran pòz zuzu. Men John, men John, menm lè mesye John zuzu nou toujou ap di bon nèg la tande. Men John nou toujou ap di bon nèg la. Pa kontan men. Gad John rale kouto nan kaka.